Vye kè m, kote mwen te vin la wi, m antrave pitit. Sa k pase menm Ti Milèn, pale avè m non. Adirèk, papa m mete m deyò, m pa konn sa pou m fè la ankò. Kounye a e deyò m ap dòmi, m pa konn sa m dwe fè. Kisa w fè papa w ki fè l mete w deyò a Ti Milèn? Di m kisa w fè l. Ou gèlè fè l yon bagay ki mal. Non Dirèk, m pa fè l anyen non, se poutèt avanyè m te soti ansanm avè w, m te rantre twò ta, li pa vle sa epi mete m deyò. A, pou sa, ebyen pa gen pwoblèm non. Demen apremidi m ap jere w, oke, m ap ba w kòb la. Oh, mèsi anpil Dirèk, mèsi bokou. Se mwen ki pou di w mèsi, oke Ti Milèn. Gade figi direktè lòt bò ak Ti Milèn, m pral pou li. Li ban m randevou l pa janm met pye l. Ebyen Dirèk mwen prale wi, m te di manman pa t ap twò rete, mwen prale. Ebyen pa gen pwoblèm non Ti Milèn, n ap tou ale ansanm, paske m p ap ka ret la pou kò m. Ey Katnake, kote w pral la? A m pa janm wè w ankò depi lè a. Ey, kiyès ki Katnake a? Gade zè kote w avè m tande. Konbyen moun ou wè gen vòlè wap mande kiyès ki Katnake a? Pa wè wap pale ou menm. M twouve w byen dwòl, ou kontwole w avè m tande. Ou genlè pa wè kiyès ki devan w lan la? E Lifèt ki devan w lan wi, nèg ki tap pale avèw tout dènye moman la. Gade, banm pase pou m al nan wout mwen tande. Ah, sa w ye la, sa m pa renmen nan wè w jis ou fè stil. Si w panse se yon ti randevou pita. Si w wè li pap bon pou nou tou lè de. Ey kontwole w mwen di w banm pase m ale nan wout mwen, afè m ap regle banm pase. Bon m poko menm pale avè w wap di m pou pase, bon kote w prale? Ou ko reponn mwen, toutan w pa reponn ou pap deplase la. Ou wè sa w fè m kot mwen pale avè w fè l ale èske w wè? Manman mwen gentan tounen wi, m te di w m pa tap twò rete. Di m non, kisa k tonbe menm Ti Milèn? Moun nan di m demen apremidi l ap ban m kòb la pou m ka al lwe kay la. Bon, kounya sa ap vin pi fasil pou mwen, m ap kapab wè Ti Milèn, n ap ka fè sa nou vle kounya, pa gen moun ki pral ba nou pwoblèm, pa gen moun ki pral kouri dèyè l k ap di nou mete l deyò. Sè, m pa lwen kite w non cheri. Kisa sè m? Bon nou la n ap byen viv nan yon kay pa gen moun k ap ba nou pwoblèm. Ou ta fè ti rete toujou sista m. Wi sista men m te gentan di w m pa t ap rete pou twò lontan ok. Kounya m prale wi. Ebyen ok, di m non kilè nou pral la menm? Demen aprè midi nou prale. Tankou jodi a la Ti Mila netwaye kay la. Ebyen ok sè m, fè pridan. Mon konpè se kote w m pase la. Pou jan m te pale ansanm avèk ou pou se konsa w chwazi a reyaji ak medam yo, ou pran ou voye yo mete yo deyò al kay moun. Mon konpè, ou wè mwen menm, pa gen moun k ap vin touye m la avan lè m. M ap mouri lè Bondye voye m pou m mouri a. Pa gen okenn limena k ap vin ban m pwoblèm la. Non mon konpè, bagay la pa bon. Pou menm madanm ou pou met deyò tou, non mon konpè. Ou pa reflechi menm menm menm. Epoutan, m reflechi wi, m reflechi ase byen. Ou pa ka di m ou gen tout tan sa ak madanm ou, pou se kounye a pou nan mete l deyò. Kounye a w fè menm moun ki pi mal pase w ap gen dan sou ou. Ebyen oke mon konpè. Ma gade sa ma fè pou yo. Dakò? Waw, ou gen gou wi Ti Milèn. Kay la byen bèl. Wi, li pa tèlman lèd non, li byen bèl. Bon kounye a la m ka vin wè w lè m vle, m pa gen moun ki pral ban m pwoblèm. Oh wi, men manman m la, li pap ba w pwoblèm non, ou konnen nou de ka viv nan kay la ansanm. E vre Ti Milèn, men w pa di m si manman w te la tou non. Papa w te mete nou toulède deyò ebyen? Oh wi, e nou toulède papa m te mete deyò a wi. Men kounye a, kote manman w? Li la kounye a? Non, li sòti. Men li pa lontan retounen tou non. Pandan l pa la, w ap jere m yon ti bagay Milèn? Pa gen pwoblèm non Dirèk. Ebyen nou antre non. Ann al anndan nan chanm nan. Manmi, kòman ou ye? Kòman sa ye pou ou cheri? Mwen trè byen wi pitit fi, men ou menm? Avan mwen al lakay nou mwen pa jwenn nou. Mwen pa ret lòt bò a ankò non pitit mwen, kounya se yon lòt kote m rete kounya. Kisa? Kote w rete kounya bèl manmi m? Mezanmi m anvi wè Ti Milèn wi. M pa tèlman ret twò lwen non nan zòn nan la. Ou mèt fon ti desann pi ba la, bò kot mèt Pòl la la w ap wè m. Ebyen ok manmi, pa gen pwoblèm non. M ap pase wè nou demen. Ebyen ok pitit fi m, pa gen pwoblèm non m ale. Bon, ti Milèn, m p ap ret ankò non, lè m rive pou m ale. Kòman w prale a, bon m poko menm fini menm. Ok, pa gen pwoblèm non, m ap retounen. M gen yon moun k ap vin kote m nan lè sa, m te gentan bay randevou, m pa ka fè l vini pou granmesi. Ebyen ok, m ap ret tann ou la.